Alò, bonswa, bonswa. Li fè minui 38 minit isit Ozetazini. Nouvèl sa a, m fèk resevwa l mwen menm. Mwen menm avèk staff mwen, nou deside pou nou ban nou nouvèl sa a. Se yon nouvèl ki trè cho, yon nouvèl ki trè cho. Trè cho, trè cho. Li cho tankou pate cho. Jodi a m ta vle fè nou konnen ke sa k rive la an Ayiti, sa ki rive a, se paske Anèl touche yon pwen ke l pa t dwe touche, kote li touche anbasad ameriken, epi li touche dè anbasad, li touche dè pwopriyetè, kòm nou dizon, kòm nou wè peyi Ayiti se pa Ayisyen k ap gouvène l, se Ameriken k ap gouvène l. Jodi a m vle fè nou konprann ke si nou vrèman al tande sa, rezon ki fè Anèl nan prizon an, nou ka wè l nan diskou l fè. Paske se aprè diskou a yo ke li fè yo ke nou wè Leta ayisyen, vrèman vre, se pa menm Leta ayisyen, se Leta ameriken ki deside, ki deside bay Leta ameriken lòd pou arete Anèl, si se pa sa y ap koupe èd Ayiti. Malgre Ameriken pa vrèman bay èd, men ou konnen, ou konn kijan bagay yo ye deja. Pèp ayisyen, pate cho, pate cho, nouvèl la cho. Al tande, al tande diskou mesye depite Anèl te fè, paske l t ap mande lajan Petro Caribe, epi yo wè l ap touche dè pwen l pa dwe touche, yo merite, yo di fò yo mete yon egzanp, fò yo trase yon egzanp a opozisyon an, fòk yo trase yon egzanp, paske ou konnen mwen menm m ap bay nouvèl la jan l ye a, kòm pate cho. E nou se sèl chèn ayisyen ki pa manje anyen frèt e ki p ap bay manti. Al tande. Gran Espri Senmak yo, nou di onè. S on plezi jodi an pou m nan gwo vil sa a, pou m vin pale ak frè ak sè m yo, pou m montre yo nan kote yo rive nan batay la, se moman k pi difisil la. E m ap mande ak tout sitwayen, tout sitwayèn ki angaje yo nan batay pèp lan, yo genyen yon chimen ki trè, trè, trè difisil. Se kòm la traversée du désert. Paske batay pèp li 100 000 fwa pi difisil ke lè w ap fè batay politik de yon klan. Paske w ap jwenn nèg la, l ap voye lajan ba ou. W ap jwenn l ap fè fòsin pou se li menm ki pi bon. Men nan batay pèp la, li pa gen mèt, li pa gen chèf. Se nou tout ki pou met tèt nou ansanm. E m ap di ak lidè yo, lè w ap batay, se lidè ke w ye, ou pa gen dwa gen tach sou do w. M ka pran Arnel Belizaire kòm egzanp jodi an. Nou wè pou pozisyon politik mwen, paske m pa ka gen mèt mwen menm. Nèg voye manda damne dèyè m. Mwen di yo, yo pa bezwen fè lèd. Arnel Belizaire p ap mawon, li p ap kache. Lendi a 11 è, m pral devan jij la. Pou ki rezon k fè m pral devan jij? M pa ka lage batay pèp la nan wout. Si m pral devan jij la, m pral nan goumen ak lapolis. Paske jij la òdone pou yo mennen m ba li nenpòt ki jan. E pa bliye nou pa nan yon lit ame. Si se te yon lit ame, m t ap di jij la al chache yon kote l met kò l. M t ap prè pou m goumen. Men domaj, nou pa ka rive nan faz sa a reyèlman. E kèlkeswa jan, fòk nou goumen pou n jwenn depa Jovenel. Paske tout sitwayen, sitwayèn yo di y ap goumen kont sistèm nan. Kle ki pou louvri pòt la pou n antre, pou n al fè batay la, se Jovenel Moïse li ye. Nou oblije goumen ak tout sa n genyen, ak tout fòs nou pou nou jwenn demisyon de Jovenel Moïse, yon fason ke nou menm pou n ka achte bazilik, pou n achte melis, pou n achte Florida, amwaz, pou n al lave kay la, pou n chavire sistèm nan. Si n pa fè l, mesye dam, nou fèk kare restavèk. Mwen menm, m sonje avanyè m nan diskisyon a Patrick Moussignac, mwen di, Towo, jodi a kòm se batay pèp, m wè w pa afiche w, pase l bon pou ou. Si l pa t bon pou ou, ou t ap afiche w. Gade 2004, ou te ekspoze tout sa w te genyen. Paske se te yon batay klan. Jodi a e batay pèp la, kòman w pral akonpanye l ladan l? Mesye, lè m di sa, gen yon pakèt jenn fanm ak jenn gason ki ka konprann sa m ap di an. Men, ann fè yon ti konparezon. Pèp la gen 3 zan nan lari a, mesye. Li mouri, li pran bal, li lopital. L ap mande kot kòb Petro Caribe a. Lajistis chita sou trankil li, yo pa janm fè yon efò. Gade pou wè, an mwen de 15 jou, Jovenel Moïse gon pwoblèm ak fanmi Vorbe.